Jodi a, mezanmi, tande sa m pral di avè nou menm nasyon ayisyen k toujou ap sipòte m sou rezo a. Tande byen nou menm kijan nou aji an Ayiti. Nou menm nou pa janm konn sa k ap fè pou peyi a paske m ap gade gen anpil moun lè defen Jovenel te la Jovenel t ap fè bèl travay e lè Jovenel vin mouri se lè sa yo di Jovenel t ap fè yon bèl travay. N ap gade vye gang sa k te rele Ariel Henry nan peyi a mezanmi. Li t ap kraze peyi a, tout pèp te di se Ariel Henry ki t ap kraze peyi a. Jounen jodi a la, Guy Philippe antre an Ayiti mezanmi li mete Ariel Henry deyò. Se kounya la n ap gade ki y ap touye moun an Ayiti pi rèd mezanmi e gen anpil moun ki te konn ap di se Ariel Henry ki t ap kraze peyi a. Se kounya gen anpil moun ki kòmanse wè se Babekyou avè Izo Lanmò 100 jou ki toujou ap kraze peyi a e pèp la li menm ki tèlman egare laplipa de Ayisyen yo apiye gang sa yo nan sa y ap fè a. Si nou tout Ayisyen te mete ansanm mezanmi nan peyi a, nou te mache pran bandi sa yo mezanmi, nou te mache pran tout gang sa yo an Ayiti mezanmi, lè konsa nou tap wè yon chanjman tap fèt an Ayiti, nou chita tout jounen nou di se Guy Philippe nou bezwen an Ayiti pou vin fè pwezidan an Ayiti pou vin fè yon chanjman an Ayiti, poutan Guy Philippe li menm li chita sou pou li chita kote li chita lakay li a, li mete pèp la devan. E pèp la li menm ki egare, ki panse Guy Philippe ta pral fè yon chanjman nan peyi a. Lè yon nèg vini pou fè yon chanjman nan peyi a mezanmi, lè konsa nou tap wè pwezidan Guy Philippe tap di tout kidnape sa yo kap fèt an Ayiti a, tout dezòd sa yo bandi ap fè yo, ann sispann bandi dezòd sa yo kap fèt la. Nap gade Guy Philippe wè Babekyou ap mache kraze brize nan eta.